Oh, depi maten w kouche w pa leve. Men bon, w pa fè anyen. Cheri, m fatige. Sa fè m pa leve fè anyen pou ou non. M konnen w ka fatige vre, men w ta leve fè yon bagay pou mwen, ou konnen m al travay. Cheri, m fatige. E sa k fè m pa leve wi. Bon, e pa m vini m pa jwenn anyen. Oh, cheri, m tèlman fatige. M pa santi m te ka leve al fè anyen la tèlman m santi m fatige. Ou konnen m sòti se pou m, ou konnen depi m antre fò m jwenn yon bagay, se ou pou ban mwen. Bon m vini m pa jwenn li, sa w di m al fè? Oh cheri, e fatige m fatige wi ki fè m pa leve. M konnen w fatige, m konnen w fatige. Ebyen cheri m pral prepare m an pasan pou pote 500 dola m mwen. Ah cheri, se pa afè 500 dola kounye a, m ap ba w 500 dola men al fè yon bagay pou mwen pou m manje anvan. Pase m grangou anpil. M konnen m bezwen fè de seri de bagay. M ap ba ou l cheri, m ap ba ou l. Bon se pou ou m ap travay bebe, m ap ba ou l. Ebyen ok cheri, m pral degaje m. Ale cheri. Mesye, Jezi, nou dòmi san manje, nou leve san manje. Sa m pral bay pitit sa maten an? Hee, pitit la ap mande anraje. Kiki! M ba l cheri. Kote w wè mouche k rele papa w la fè la? Li al chache yon bagay pou nou manje. M ta swete l vin ak yon bagay pitit, pase mouche sa e nan baz sèlman l rete, depi li sòti, l antre a de men l de pye l, epi l ap gade nou au blanc des yeux. Fò l veye aswè a pou m pa dedouble sou li. Enben, pitit mwen, w ap fè yon ti kouche tann papa w? Enben moute kabann nan non. M ap fè yon ti sòti, m ap vini tande. Wi. Pa sòti non? Ok cheri. M ap vini tande. Wi.